Pran yon ti tan gade videyo sa. Avan mwen kòmanse, m ap salye staff ACGN nan Miragwàn ki ap fè yon gwo travay sur le plan culturel, sur le plan sosyal nan depatman Nip lan. E mwen salye nou, staff komite a, m ap di nou bon travay. Pa bliye, mwen se NOK Service Plus, devwa m se fè moun wè tout bon bagay k ap pase nan kominote a. La nou te reyini e nan zòn Lakwa pou nou te ale nan 500 mach nan Okoto. Se konsa, e bèl planifikasyon te fin fèt e di kote komite a, ebyen, e y ap site non moun pou monte, e y ap fè nou konnen te gen VIP e te gen moun tou ki pa t VIP. Tout bagay te fèt avèk disiplin. N ap felisite tout moun ki te pran tout responsablite yo pou ale nan pwogram sa, pou te rann pwogram sa posib. Ann gade ansanm avè m. Se konsa bagay yo te ye nan zòn Miragwàn. Ebyen, anpil disiplin, moun ap monte bis an lòd. Se konsa moun òganize. Trè byen. ACGN, e sa fè katriyèm edisyon yo, malgre se pou la premyè fwa mwen menm NOK mwen patisipe. E mwen retire chapo m pou m bay gwo towo potorik gason sa ki se Isma k ap fè yon bon djòb nan ACGN. Kenbe la zanmi m. Ebyen, ann kontinye gade videyo a. Paske mwen te fè videyo a pou m te fè yon ti montaj pou m eksplike jan sa te pase. Se te yon trè, trè, trè bèl aktivite. Nan nenpòt sa e gwoupman sa ap òganize, mwen se premye moun k ap enskri. Sa mwen pwomèt li. Ann swiv ansanm avè m. M ap felisite komite a pou bon travay sa l ap fè nan Miragwàn e m swete yo pa moli. Ebyen, se konsa nou te pran wout la, nou prale. Sou tout wout la, m t ap fè bèl ti videyo e pou m fè montaj la pou m ka wè kòman defile a t ap fèt. Ebyen, nou te ale avèk 2 pap-padap plis dinite sa n ap gade ki devan. Etan done ke mwen nan yon pap-padap, e pa m nan tou konte. M espere nou konprann. Ebyen, se konsa tout wout la m t ap filme, gade pakou a, e gade ki valè tan nou pran e pou nou rive Okoto. Men sa te pran yon pakèt tan, e anpil moun plenyen paske kò yo fè yo mal, yo di genlè se nan dènye bout peyi a nou resi prale. Ebyen, se konsa, e nou menm chofè yo pa t dekouraje, e nou pa t dekouraje tou, e tout moun ap bay blag nan machin, ti fawouch nou konnen. Se joune, se lwazi, p ap pa gen ti bagay sa yo. Ebyen, se lè sa nou t ap kontanple bèl wout nou gen nan peyi a. N ap gade seri de bèl kote ki gen nan sid peyi a. Ebyen, se konsa, e Falonne ki se yon atis nan Miragwàn t ap mete plezi nan bis la. M poko wè tifi gen bèl vwa konsa. Tèlman l chante byen. Ebyen, li pa pran nan fawouch. On pakèt e jèn gason la e k ap distrè yo, ann gade ansanm avè m. Nou gade tout moun te a mayo. ACGN te fè yon bèl travay e nan mitan ekip li a. Sa a se konfime. Ebyen, yo t ap chante la, byen chante, malerezman, nou p ap ka tande chante a paske m met vwa sou aktivite a. Ebyen, ann gade jan sa te ye, mezanmi. Se te yon trè, trè, trè bèl aktivite. Falonne, respè pou ou. Mwen ba w respè paske ou anime e bis sa byen. Bis 2 a se te pi bon bis. Epi, mezanmi, n ap kontinye sou wout la, n ap avanse pou n ka rive Okoto. Ebyen, la, aktyèlman la, nou Okoto, sa se mwen w ap gade la. Lè m te rive Okoto, m te sezi, sa se Kervens, mwen te sezi. M di, mesye, èske m ap ka monte bis sa? Byenerezman, mwen te monte l e m te desann li. Ebyen la, nou gentan fin monte mach la, moun yo t ap desann pou nou desann pou n ale nan Pò Sali. Ebyen la, men kòman 3 Louis Jacques te chita, nou t ap amize nou Pò Sali, manje pwason. N ap trip, ou konnen, se lafanmi. Fòk nou reyini, paske lè 3 Louis Jacques reyini yon kote, nou sipoze met tèt nou ansanm. Se sa yo te aprann mwen. Fanmi ret fanmi. Bagay la te tèlman bon, mwen menm m pa t vle achte gwo pla sa yo mwen menm. M di mesye, ban m met kòb avè nou, paske mwen m p ap ka manje yon gwo pla. Ou konprann? M pa t ap ka manje youn pou kò m. M mete avè kouzen m, nou. Se te yon vrèman bèl aktivite. Epi nou rive Pò Sali la. La a, se Pò Sali. N ap gade bèl kote. Konprann, si yon moun poko vizite Pò Sali, li enpòtan pou fè yon pase pou al gade jan sid peyi a, li menm li bèl. N ap gade jan moun yo t ap enjoy, te gen son sou tèren an, e sou sab lanmè a, di, ou konprann sa se kouzen Kervens, epi mwen m poze m la, kou ma kafe.